Bonjou e bonswa tout Ayisyen k ap pase nan mond lan. Kòman nou ye? Non mwen se Wanny Poly. Mwen se yon jèn Ayisyen k ap viv Japon nan moman an. E jodi a la mwen vle pran opòtinite sa a pou m ka prezante w yon rapò sou yon vwayaj ke United Front te fè an Ayiti mwa pase. Rapò a li menm li deja pibliye deja sou Facebook oswa sou Twitter an anglè, men li pa an kreyòl, se rezon sa m ap fè videyo sa a pou m kapab eksplike kisa ki anndan rapò a yon fason pou tout Ayisyen kapab konprann. Rapò a kòmanse, li mande pou tout Ayisyen k ap viv patou nan mond lan ede mete men nan travay ke United Front ap fè a yon fason pou nou kapab rive entegre tout dyaspora yo nan tout nivo nan sa k ap fèt nan peyi a. Delegasyon ki t al an Ayiti an te pase chita pale avèk kèlke òganizasyon epi tou pase nan medya yo pou yo te ka fè pase 6 gwo pwen. 6 gwo pwen sa yo pou nou kòmanse. Premye a se kisa? Premye a se te mete materyèl an plas pou dyaspora kapab rive vote. Dezyèm pwen an se te mete kèlke komisyon oswa komite sou pye pou etabli yon sistèm ki kapab ede avanse dwa dyaspora yo epi ki kapab ede sa k rele kontwole reyentegrasyon dyaspora nan tout nivo nan sosyete a. Twazyèm pwen oswa twazyèm rezon an se pou tout Ayisyen ka genyen menm dwa, ke Ayisyen ap viv deyò oswa deyò peyi a oswa anndan peyi a, pou yo kapab gen menm dwa, epi pou Ayisyen k ap viv deyò peyi a ki se dyaspora kapab jwenn sa k rele reprezantan nan palman an. Katriyèm pwen an se te gade ki fason kominote dyaspora kapab mete yon fon pou devlopman peyi a sou pye. Senkyèm pwen an se kòmanse pwosès rejistrasyon òganizasyon Fwon Ini an ann Ayiti pou nou kapab gen yon ofis ann Ayiti pou nou kapab plis sa k rele travay avèk mas pèp la e avèk lòt òganizasyon lokal yo. Sizyèm pwen an se te pou pwomote misyon, estrateji ak taktik òganizasyon an atravè medya ayisyen an. Delege Fwon Ini yo te rive ann Ayiti e yo te reyalize kèlke bagay nan 6 pwen sa yo nou sot site a. N ap kòmanse pou n di sou premye pwen an, Fwon Ini te rive chita avèk MAV, ONI e avèk CIP a. Yon fason pou yo te ka pale sou bagay pou yo mete materyèl pou dyaspora kapab rive vote. E MAV avèk ansyen direktè ONI an fè konnen ke deja gen yon akò ekri ki egziste ant MAV e ONI pou bagay sa yo kapab vin reyalite, men Leta ayisyen an pa mete yon bidjè disponib pou finansye materyèl pou dyaspora kapab vote avèk pou peye moun pou ki kapab okipe plas sa yo. Sa k pase, nan sans sa a, United Front panse ke li p ap difisil si yon dyaspora ta renmen, ta vle vote, oswa ta renmen gen yon kat elektoral, yo kapab depanse 20 dola pou yo kapab rive gen kat elektoral sa a, pou yo kapab patisipe nan eleksyon k ap fèt anndan peyi a. Fwon Ini te rive chita osi pale avèk CEP a pou mande konsèy sou ki meyè fason yo kapab fòmile yon sòt de lwa yon sòt de lwa elektoral ki kapab pwoteje dwa dyaspora yo pou yo vote nan eleksyon nan peyi a. Sa k pase, CEP yo te kontan chita pale avèk United Front Uni, epi yo pwomèt Fwon Ini ke yo pral travay, yo pral travay avèk Fwon Ini pou yo ka ede l fè lwa sa a, reyalize lwa sa a, epi konseye palmantè yo pou yo apiye lwa sa a. Se sa. Dezyèm pwen an, n ap pale sou mete kèlke komisyon sou pye, oswa komite sou pye, pou defann dwa dyaspora yo, epi tou ede entegre dyaspora yo nan tout sa k ap fèt nan peyi a. Se Fwon Ini te chita avèk, Fwon Ini te chita pale avèk MAV pou 5 èdtan sou sijè sa a. Epi Fwon Ini te chita osi pale avèk kèlke manm nan kabinè prezidan an, avèk kèlke manm nan kabinè primati lan pou yon 2 zèdtan, kote ke MAV dakò pou l mete sou pye yon komite epi envite plizyè lòt òganizasyon nan dyaspora a avèk plizyè aktivis pou vin travay sou fèy de wout ke yo gen nan men yo a avèk kèlke pwopozisyon de lwa ke United Front oswa Fwon Ini te pwopoze MAV. Dapwè otorite yo, Kolaborasyon sa a pral rele Conseil Consultatif de l'Observatoire de la Diaspora, ki pral fonde ofisyèlman pandan Journée de la Diaspora k ap fèt 19 avril 2018. Si kabinè prezidan an ak kabinè primati an dakò pou travay avèk Fwon Ini, yon fason pou yo kapab rive fè kèlke bagay mache vè lavan. Yo te fè United Front konnen, oswa Fwon Ini konnen ke y ap travay sou yon pwojè nasyonal pou prezidan an sou eta jeneral sektoryèl pou nasyon an. Nan rankont sa a, Fwon Ini te soulinye ke dyaspora yo gen yon ministè ki p ap fonksyone tankou nan tout kapasite li, epi ki gen yon bidjè ki vrèman piti ki pa kapab rive soutni travay ki pou fèt yo. E kote ke dyaspora se youn nan gwoup ki vrèman dinamik nan sosyete ayisyèn nan. Twazyèm pwen an, sou zafè pou tout Ayisyen gen menm dwa epitou pou dyaspora yo kapab gen reprezantan nan palman an, Fwon Ini te rankontre avèk depite Jerry Tardieu e avèk mesye Ronald Etienne nan palman an pou yo te pale sou amandman konstitisyon an, paske United Front oswa Fwon Ini te deja remèt komite ki responsab pou amande konstitisyon an yon ansanm de lwa. Fwon Ini resevwa konfimasyon ke komite ki responsab pou amande konstitisyon an ta pral voye yon rapò bay branch egzekitif la e branch lejislatif la 29 mas ki sot pase la. Rapò sa ap gen ladan li lwa ke Fwon Ini te pwopoze yo depi 4 novanm 2017. Pwopozisyon sa yo, pou n pi espesifik, pwopozisyon pou n genyen reprezantan nan palman an te vini de youn nan manm United Front yo, ki rele Jean Robert Lafortune, epi li te amande pa yon òganizasyon ki ap viv nan Ewòp ki rele FEDE, se Federasyon Ayisyen ki ap viv nan Ewòp yo. Fwon Ini te bay depite Jerry Tardieu yon pwopozisyon de lwa ki kont diskriminasyon Ayisyen ki ap viv deyò yo. Nan fason sa a, li dakò pou l prezante lwa sa yo ba palmantè yo. Sou katriyèm pwen an, pou ankouraje devlopman ekonomik nan peyi a, Fwon Ini te rankontre avèk BRH pou l pwopoze ide kote ke dyaspora kapab mete yon fon pou devlopman peyi a sou pye. Manm BRH yo te reponn ke yo la pou regilarize domèn fiskal la. Men yo pral fè rechèch pou yo wè si lwa entèn yo pèmèt yo sipòte inisyativ sa a. De pati yo te fè echanj kontak yon fason pou yo kapab fè swivi sou sa yo te pale ansanm. Fwon Ini an te fè efò pou l te chita pale avèk CFI, Ministè Finans ak Ministè Komès la, men malerezman rankont sa yo pa t rive fèt. Sou senkyèm pwen an, n ap pale de anrejistre Fwon Ini an tankou òganizasyon an ann Ayiti, yon fason pou n kapab travay avèk òganizasyon ki Ayiti yo, avèk mas pèp la. Sa pase, pwosè sa kòmanse deja, sou responsabilite 2 manm United Front ki se Mèt Jòj Gabriel Paul avèk Madam Esperantia César. Yo deja kòmanse anrejistre òganizasyon Fwon Ini an ann Ayiti. Sou menm kad sa, Fwon Ini te rankontre avèk plis ke 40 aktivis e ki sot avèk e kèlke lòt òganizasyon. Nan sans sa, yo te pale, yo te fè echanj kote ke United Front li menm, oswa Fwon Ini, ap gen yon chans pou li travay avèk aktivis sa yo e òganizasyon sa yo depi ke Fwon Ini an, òganizasyon Fwon Ini an etabli nan Ayiti. Pwen 6 la, se Fwon Ini te pase sou Radyo Karayib, Radyo Sinyal, Storm TV, avèk kèlke lòt medya. Mwen espere nan fason sa a ke anpil Ayisyen te gen chans pou tande Fwon Ini, sa yo te pote nan djakout yo. E n ap di tou, pou nou klotire rapò a, Fwon Ini se yon òganizasyon ki la pou tout Ayisyen, nenpòt kote w ye a, granmoun kòm timoun. Si w enterese vini yon manm, si w enterese pote kontribisyon pa w, pa neglije kontakte nou, nou pral mete nimewo sa pou sou tèt videyo a, kote ke ou menm ou kapab kontakte nou nenpòt lè ou vle, nenpòt lè ou bezwen an, pou nou kapab travay ansanm, paske òganizasyon an bezwen moun. Òganizasyon an pa ka rive fè sa l ap fè a si nou pa gen moun ladan li, e nou gen anpil travay pou nou fè, e n ap bezwen anpil, anpil èd nan men Ayisyen k ap viv deyò peyi a, e Ayisyen k ap viv anndan peyi a, e nan men nenpòt lòt moun tou. Nan sans sa, n ap di w mèsi anpil pou èd ou, pou kontribisyon w, e dèske w pa tande videyo sa a, ankò non mwen se Juan Hyppolite. Si w vle vizite nou, ou kapab ale sou website òganizasyon an ki se haitianunitedfront.org. Epi, n ap di w mèsi ankò, a la pwochèn, n ap pale plis. Bye.